Bonswa, sista. Oh, bonswa. Kòman w ye la? Anfòm wi, ou menm? Dat m pa wè w. M la wi, ou menm? Epi w wè sa? Ou gon zen mwen, yon zen. Ah, lakay la m te la. M t ap tcheke w depi avanyè m pa jwenn. Anplis tou, kote w sot la? Lakay la m soti, m pral kote ti jenòm sa k rele Xavier a. Epi tou, m te reflechi, m te di m ap vin mande w ti konsèy. Mwen anvi reponn Xavier wi. Ki konsèy ou te ka ban mwen? Eyy, Xavier, e pa jenòm sa ki trè maledve a? Wi, li toujou devan ti baryè jwenn abriko anlè a. An pasan, ou pa renmen Streeter? Streeter te rale zam sou mwen, mwen m pa, m pa. Ou pa konn zen sa non. M pa kenbe moun sa yo nan tèt mwen. Moun sa yo gentan ale deja. Kounye a m ap reflechi pou Xavier. Gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd. Papa, si. Kisa k fè nou vini isi? Kisa k fè nou vini isi? A papa, on pwen nou vin dèyè nan men pou nou pa pran bal. Nou angaje papa, pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa. Men poukisa menm ti gason? Poutèt on ti fanm wi menn. On ti fanm, nèg yo dèyè misye, mwen, misye avè m. Bal menn, pou yo touye nou pou fanm nan. Kounye a nou vin dèyè on pwen nan men w la pou nou pa pèse. Ay, misye manke mouri pou tchòbòlòp. Ah. M ap rele w talè. Bonswa. Sa k ap fèt la, bebe? Moze. Anfòm? Wi. Enfòmasyon m ap tann ou la. Enfòmasyon G. Oh! Gade. Konsa w rele m frè m G. G! G gason men! Sa vle di oh! Men sa sa vle di menm G a? G sa vle di yon fason de parler men. Se bagay gangster. Oh! Mande m enfòmasyon. Wi, e de ti jèn gason yo prete nèg yo manch mwen. Gade nan bren an yo rete la wi. Jan m ap gade la, bren an genlè sible. M t ap mande w si w pa wè nan bren an mwen silvouplè. Se lapolis ou ye? Hein? Se lapolis ou ye? M pa lapolis, m just le police. Oh. Sa m ap di w la. Bon, ou pa lapolis, ou pa pote nèg zam. Men, kounye a, e DCPJ ou ye? Non, men jan m wè a la, ou gen kagezon zam lakay ou, frè m, si w ka prete nèg zam. Ou lwe zam tou? Yo, ban m di w sa. Yo, wè zam sa? M gon geng la, nèg yo wè, yo pa manje anyen, frè. Men, ban m di w yon bagay, se pa m wè se yon ti jèn k ap leve w ye, poukisa se stil jan de vi sa ou. Sa vle di laj la nan figi yo pote l kounye a? Non, men ou ka wè m yon ti jèn. Non, men ou ka chanje, mon frè. Sa pou di m pa chanje deja? W ap leve. Ou chanje nan sa w ap fè an, nan prete nèg zam. Ah, ban m di. So, konsèy m ka ba ou, depi e kou li sa w mache, ou santi w ka viv avè l, reponn li. M renmen l wi. Men ou konnen nan tout ti mesye, e li menm mwen plis renmen. Tankou streetè. Anplis tou m pa t ap janm aksepte streetè. paske reyaksyon l ap fè yo pa bon ditou. Antouka, m p ap ka tèlman rete non paske m te ba l randevou. Ok, dakò. Dakò. Sèlman, ou konnen m ap toujou la pou ou. Wi. Dakò. Ebyen ok, m te kontan konsèy la wi. Dakò. Dakò, n a wè lòt fwa. Dakò. Wi. Kòm nèg ki pi gran pase m lan, ou ban m yon kou pou m pa pran bal, enben jwe m ap jwe avè l. Men ou wè jan w pale sou mwen la, ou wè si l te sou mwen la, e pa konsa w t ap pale. Wi, bon m di w yon bagay, ou wè si se jan de vi sa yo, lavi w limite, lavi w kout, lavi w pa menm longè sa. An, lavi w longè sa w menm. Ya, paske m fè respè. Antoulèka, ban m enfòmasyon mwen, silvouplè, pou m ka al lakay mwen. Ki enfòmasyon ke m ka ba w? Ou pa lapolis, si w prete nèg yo zam, sè ke nèg sa yo, se menm stil de nèg ansanm avèk ou. Yo ka mouri tou. Ou pa tande ki jan m rele? Le police. Le police. Sa vle di, nan bon peyi, ou pa t dwe ap pale yon le police konsa. Ebyen mwen wi fè respè, m pa foure men nan pòch ou, sou enfòmasyon. Si w ta voye men nan pòch, ou ta pral jwenn. Bon m pa gen zam sou mwen. Se jis yon enfòmasyon. Fò pridan wi frè m. De tout lè fason, konsèy ke m ka ba ou kòm ou se yon ti jèn, e al lekòl, e pa met vye espri sa yo nan tèt ou. Yo m pa fasil non men. E pa de fè santi m non. Yon jou ou va wè tande. Bon je m pa pete pou m pa wè non. W ap wè. Paske ti kochon an te di manman kòman djòl ou fè. M pa ti kochon frè m. M pa ti kochon. Ay ti bagay pou bay pitit ou, mwen m pa konn anyen de sa. Antoulèka m ale, m ale. Dakò men. Ou t ap di yon dènye pawòl? Fò w chanje mòd de vi w tande. Oh mèsi. Dakò pa gen pwoblèm. Chaje mesye. Bagay dwòl konnya mesye. Yon timoun men nèg ap prete moun zam. Chaje mesye. Ay gade nan sitiyasyon peyi a twouve mesye. Antouka bagay yo, jèn yo fini, jèn yo fini. Ala tchomolo ka fè koze papa. Men nou pa timoun piti tou non, nou pa timoun piti. Nou fè plizyè atak deja, yo ta deja touye nou. Sot nan gwo bitasyon. M pap ban nou manti. Se pa bitasyon nou t sove nou jounen jodi a, nou pa tap ka vin la. N ap vin la, n ap viv souf avèk nèg sa yo. Hey, jenn gason. Nou mèt ale, nou mèt ale. M ap jere sa pou nou. Epi siveye! Siveye de m ap siveye de nou. Non, fò m te touye nèg sa yo. Wè yo t fè m rate wi. N ap jwenn. M ap jwenn avè yo. Manke mouri a. Yo, gad kote n manke mouri. My God! Tout sa l ap la. Talè, a pa nèg yo, e bagay serye yo t ap pale bagay men. Ba m tande. M pa te nan tenten, m pa te nan tenten ap pase moun. Monchè. Sa menm. Yo patnè m, nou manke mouri baz. Ah. Apre sa menm, pran men w tande papa. Bonswa. Kijan w ye? Dat m ap tann ou la. E pa fòt mwen non, m te pran ti reta. Gen blokis? Ah non. Ou men gwosè pye w, mache pa ka mache vit menm. Gad pou fè m kanpe la. Eskize m. Ou monte pou m te di bezwen pou sa. Ah! On bagay ki vrèman enpòtan wi. E pandan m lakay la, m ap reflechi de sa yo te pale avè m ke w te di te renmen m. Yes, anpil, anpil, anpil. Se janti. E m reflechi ke m fè w pase twòp mizè. Yo, ou pa bezwen bagay menm. Yo, demen, demen si Dye vle, nou nan bouda yo granm maten baz, ka ougan. Ka ougan frè. Ou wè m? Men pa gen danje non. Yeah. Ebyen men ann desann non men. Ann desann, m pa konn si nèg yo ka pase nan bouda nou la ankò. M vin di w ke m ap reflechi sou sa. Kilè w ap ban m repons? Nan jou la. Ou fò m konn dat monchè, nan jou la. Gen plizyè jou la wi. Ane a poko fini, gen plizyè jou. M ba w di si Dye vle. Se madi. Fò di fòk ou di m kijan pou m vini. Sa pou ban m lè. M panse sa. Chiklèt. Sentiwon. Konbyen m ta pran chak kote la tou? Ay, pa konn. Ou pa di sa, kòman mwen ye? Manman, manman fòm. Manman tan ap tann mwen, pou vin prezante. Vrèman. An prezante fòn fòn pase, fòn fon pase. M panse bò kot ti baryè jèn ap pran menm jou. Non, fon deplase kanmenm. Fòn ap tcheke. Tcheke, tcheke, tcheke. Tcheke, tcheke. Tcheke, tcheke la tann mwen. Paske m te panse avè w anpil. Flè sa, mwen tou kenbe l. Wè a wè m te foye l nan tèt ou, ou pa t vle pran l. Sa m ap wè si w ap pran l menm. Te bo lanmou mwen san mezi. Ou annik kite m ou fè m crazy. Pou jan m te bo kè m soti w padone m pou ou m ap toujou rete. Mwen fè sa m te kite pou ou. Pa di mwen ou wè, ou pa ta di mwen ou wè. Ou wè si w ap pase nan zòn nan la. Ou ap pase nan zòn nan non. Ah! Mwen gen lòt bagay m ap fè lakay la. Gen gata m dwe fin manje sa epi fè. Ebyen ok, ou pa ka fè ti tan avè m? M pral fè bagay lakay la. N ap pale. Ebyen ok, m ale. Konsa w ale? Non msye, fò w bon. Fò w bon, fò w bon. Bonswa. Yo, on bagay m ap mande w la, hein. Yo, gon patnè, men, misye wo, li mèg. Si w konn fil a egwi, ou pa bezwen konn misye. Avèk on lòt patnè, m tande e ti frè l. Nèg yo lèd menm jan. Yo mens menm, gen lè pa janm manje. Men misye rele Chimòp Tòch. What? Chimòp Tòch wi menn. Yo, ou konn sa nèg yo fè menn? Nèg yo prete m yon telefòn bagay sa yo. Yo di m konsa, prete l detan, m prete nèg yo zam mwen. E pa bagay m te ka di w non. Kòm e patnè m ou ye, m prete w zam. Yo, ban m di w, e kwè nèg yo pran zam mwen pa janm vle ban mwen. Nèg yo mawon wi frè m. Menm telefòn nan m anvi bay nèg yo m pa ka jwenn li non. Ou di misye lèd anpil. Misye lèd li mèg. Tout èg yo pou yo. Li vole. Ki bay paske lèd la non misye li pran zam nan poul manje non. Nèg sa yo manje fè? Oh! Nèg lèd menn yo, yo mèg menn. Nèg sa yo manje. Ou wè nèg yo nan bran mwen menm. Monchè, M gen di w frè m pa konn anyen la non plis. E poze m poze m la frè. Pou kiyès moto sa? M ap tèks mwen. Pou moto sa? Sa e moto m di. Moto yon patnè m. Moto. Ah, a ban bon la. Moto ou menm. Moto pa vann 10 goud non frè m. Pa konsa w posede moto a. Bon, e vizaj mwen k achte moto monchè la. Pa gad figi m. Ou pa gen manje lakay ou? M pa gen manje non frè. E menm mwen tou frè m tèlman santi m pa bon an la se la m fon. M vin pwopoze m la. Ban m yon ti kòb. Ti kòb? M pa gen kòb la tou non frè. Kòb mwen gen yo frè yo pa monnen. M ap chanje yo. Bon e nan zòn nan m ye avè w. On timoun ki leve nan men w la, e gran papa m ou ye pou m ka di w. Monchè, sa fè li pa fasil non frè. E se kòmsi m ta gen di w se fèy bwa yo. Ale, ale. Bon, mesye, misye genlè fou. Misye sot fimen. Misye fou vre. Jan mwen wè la, genlè se e kèk dwòg li sot pran la. Bon, antouka, moun fou sa yo frè m, ou pa kite yo ret bò kote w twòp, ou sipoze voye yo ale. Monchè, bon m deplase la. Lè ta yon lòt li ka vin anmède bouda m, pito lese m ale. Pran kou yo. Ba.